sonson. A gen vik la? Ah, ose, on chita la, ak pase, jodi ap kolom pa gen nou men, sa gen. Problem ou fol. Yo men, sa pase men, yo mabro do tala mo baka resi wap, nou baka pale wap kri, ak pase men. Yo, problem men, gen problem men. Sak pase men, mou wot kris baye, sa gen men. Ou chanje babi mta palo la. E sa wote bete kom men bouta la ven nan hotel la? Ah, man zere le mta le a men iti men. Ah, ipe, kek ti men ki pwen gel pati avel? Ah, on toujwa pale baye blag men. Kon ak pase? Man zere ansent men. Ah, se mparen. Yo, bawe sa mwen. Ay, mparen. Ah, mon chè, ou liye pou pa moun ize men nou ap pati nan deti. So ak pase dem dik met baye men, ou gwen sou veye, ou konen ba? Yo, da moun men, ba chanje met baye kon sa men. Ese misye da mou, woy, ba wad fese? Ban Kou na sak pase men? Ban moun ide, ou mtap chèche ou ban moun ide men. Bon, te chita la wakon lakan, wap ulop lakan mwen kou nou dou moun tap chèche ou ba ide. Ou si? Mtris mata mache men, mtris ba ou men. Ito met let nan jem anko, kle met let nan jem anko. Oh non, baye sa wak apren sa li let Ou met let nan jem, wache. Be ban moun ide men. A pase, wè m tap chouk nan, wè pou di isa m ta sote pou nou men. Baske nan mwen ane pa yon, blas men baye sa ou. On sa mezou nan. Yo, on kon sa mzou la men. Mwen kote sou men, mwen getan sa kwen bat getan cheko men. Non, gonek gak akije mon ti ba la man. A wè, mè se pizye fwa, pizye nan mi cheke m la kalamba ou, mte nek gotil bon peli baz. On ti ba, ti poutou ba etou piti baz. Ya gen nou kwen, ba mde yo di gen wabon ko. Ok, donk lò ban wen men, koman m ka bali men. Bamdou, wap se. Yo, mwen kote sou. Ah, mwen che mwen pou la plaka. Tan mwen la ifan abin. Map tan nou la. Che, nek do tris monsye. Ah, yeah. Yo, vene men. Mwen jeti bagay. Piti alay. Yo, manch rapid. Dat sa kote men, dan abolo la man. Kadi si men che. So la fede ala, jota fede ay. Mwen kon ba me bay sa. Bamdou, ma pou ache yon ba lan ba mwen de. Vini. Ma pou ache ba mwen ba. Yon ji, bay sa. Wè, yon ba lan. Wè sa. Wè ti pout sa, nap jos mwen abide nan den epi. Bouché, bien bouché. Bakwe nou men. Yo ba mi fè deja yi fwe. Ni pot 6 fwa yi. Ese le manje timbel li pa bde problem men. Li pa bde problem. Seulement la se prete kon sa epi ou ti ba pase epi. Yo, kom se ou di me. Ah ouais. Ou konen mwen ba bay fek mwen ba original net. Ouais, la bde la don promotion. Yet ayo let sa va ke tellement cher baz. Bay fresh net yi. Écoute, mam joué et on va mettre là. Mè pa bien nan poch nou. Bon ti baye. Konte bon baz. Bon bagay baz. Yo, ou mè nan bay pote la ley baz. Mwen kon visye. Ou va aple mte bo achon bay mwen gote pou mte bo la mwen ba mwen. Ça va passer déjà. Mais ça passe ok, mais ouais, ça ou kon bis nan bay et Missia oui. Pote sa bay ok. Pote sa bay. Ta etan nou. Et yo en parlant. Malgré ba yo passe mal. Pourquoi ba yo passe mal nan fos? Abi kob la. Ba yo kob tal nou te la manzia. Kob tenis mwen te goto boss. Kob tenis mwen ou ba aplo. Hey!